Bonjour, bonsoir, bonne nuit. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mes amours, se kote ke mwen vin pale de kiyès mwen ye, paske gen anpil moun sou chanèl la pa konn kiyès mwen ye, gen anpil bagay yo pa konn de mwen. Jodi a m vini back avèk videyo sa pou nou. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap remèsye tout moun ki abone avèk chanèl la e ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di nou mèsi bokou. Mèsi anpil. Ok, m pap pèdi tan, m ap just antre nan chanèl, nan sa mwen vle di a. Ok? Ann ret swiv ansanm. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap remèsye avèk tout moun ki abone avèk chanèl la e tout moun ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil anpil paske m wè chanèl la ap monte, mwen di nou mèsi bokou. Ok, ann ale timoun, ann ale pou sa m pral di nou an. Kiyès Magarèt ye? Magarèt se yon fanm Jakmèl. Mwen sòti Jakmèl, nan yon zòn ki rele Maryàn. Se la mwen sòti, se la mwen fèt, se la paran m ye. Epi, mwen, m ap viv, mwen kite Jakmèl, epi kounye a m ap viv Chili. E anplis, mwen gen yon bebe. Mwen gen yon bebe, m ap viv avèk mari m. Mwen gen 23 zan. Kisa ankò? Kisa ankò? Ok, e anplis mwen gen 4 sè. Manman m gen 5 pitit fi. Mwen gen 4 sè. Mwen se uityèm pitit manman m. Mwen se uityèm pitit manman m. E mwen vrèman renmen ri. E anplis mwen vrèman blagez. E mwen gen yon bann karaktè lakay mwen. Mwen renmen ri an menm tan mwen renmen fache. E anplis mwen renmen danse. Mwen renmen danse anpil. E anplis, kisa m gen lakay mwen? Kisa m gen lakay mwen? M pa rete kwè m gen lòt bagay ankò non. E anplis, mwen gen yon frè, m te genyen 2 frè, youn mouri, m rete yon sèl frè. Ok mes amours, m pa gen lòt bagay de mwen non. M ka genyen tou, m pa sonje. Ok zanmi m yo, mwen di nou mèsi anpil paske nou te gade videyo sa e m ap remèsye nou anpil paske mwen nou toujou ap sipòte m avèk chanèl la e m ap di moun ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, pa bliye pataje pou mwen silvouplè mes amours. Se te zanmi pa w, sè pa w Maggie ki te ansanm avèk ou e a la prochèn pou yon lòt videyo. Nou konnen avan m ale fò m pran ti danse pou nou. Fò m pran ti danse. Ok mes amours, a la prochèn pou yon lòt videyo.